Lè mwen te avèk Blaze One nan, lè m t ap ede misye a, m t ap travay a misye a, m te di a bouch pa m. Ou konprann? Sa se yon bagay ki pral gen yon ane, yon ane, 2 ane, lon bagay lontan. Lè nou te, premye fwa nou te panse li ta pral retounen an. Haitian Fresh, mwen menm, m te di, si Wendy retounen, m ap ba l 100 000 dola pou l fè yon pwogram. Avèk li menm avèk Blaze One. M ap di l ankò. Bay, al gade videyo a, wi. Paske, yon bann moun, te m di w, Ayisyen gen de zòrèy. Youn gen kaka ladan l, lòt la pa travay. Pi fò Ayisyen. Ou konprann? Paske gen de moun, lè yo pa renmen w, yo pa renmen w. Lè yo vle atake w, y ap atake w. So, bon, men m di nou, m ap toujou di sa. Pa gen moun t ap fè m pa reprezante Ayiti nan peyi sa. E menm menm ki king nan Amerika t ap reprezante Ayiti. Ou konprann? Wendy se king, reprezante Ayiti nan mizik ayisyen. E misye ki, kòmsi li king pa nou, men se gason pa rele lòt gason king. Ou konprann? But nan mizik la, e misye ki pi fò. Ou konprann? Men yon sèl king mwen genyen, Bondye. Ou konprann? Bondye so, but men m renmen apresye moun ki gen talan. So, lè m t ap travay avèk Blaze One nan, m te di sa a bouch mwen, m di si l vin back, m ap ba misye 100 000 dola. Talè, talè, lè w ap pale, fò w moutre Ayisyen tout sa w di. Kot 100 000 dola m, talè. 100 000 dola, tout moun toujou ap di, Haitian Fresh ap pale de kòb, ap pale. Si yo pa bay manti, ou ka di sa w vle. Depi ou pa bay manti, 100 000 dola la toujou. Li la. M pa gen fo kòb, m pa fè bullshit. Menm si ou ka tande w abitan ap di, oh, Haitian Fresh pa nan fo kòb. Si m gen, m gen. Si m pa t gen kòb, m t ap toujou la pale kaka avè nou. M t ap di m pa gen kòb, m ap chèche, m ap jwenn li yon lè. But Bondye beni m, Bondye beni m, m bless. M bay Bondye tout bagay, Bondye te fè m tout bagay. 100 000 dola la toujou. But, m pa masisi, m pa egare. Poukisa tout moun ap di kot 100 000 dola w te di w ap bay la? So, misye, Wendy gen moun pa l, li gen manager pa l, li gen, e poutèt sa, si nèg la gen manager pa l, moun ki avè l depi lontan, kòman pou l ta kite moun yo pou l vin travay avè m? Sa pa loyal. So, nèg la gen team pa l, li gen team pa l, so li pa t okipe de sa. Ou konprann? So, m respekte l pou sa, m respekte l, but men menm, m pa, kòmsi, m di w m pa gen king men menm. Se Haitian Fresh mwen ye, Bondye king mwen, m ap respekte w, m ap ba w respè w, si w ap fè mizik ayisyen, but men menm, lè m nan machin mwen, m pa konn ankenn mizik moun sa yo. M pa konprann, m pa konnen yo. E pa Ayiti m ye, ou konprann, e isi m ye. E isi m ye, ou konprann? So, m ap di nou yon dènye fwa, si w sou egare, w ap toujou retire bagay sa nan dyòl ou. Men menm, on finalman, men sa m te di a, si, epi m pa travay avèk Blaze One ankò. Poukisa? E poutèt misye m ta pral fè bagay sa yo. Poutèt li menm, pou yo te ka fè yon gwo pwogram ansanm, epi m t ap depanse 100 000 dola. M t ap bay Wendy l. Ok, nèg la fèk sot lage yon gwo videyo la, nèg la gen, li gen team pa l, l ap fè sa l fè l. Ann congratulate, ann congratulate. Poukisa Ayisyen pa ka di bèl job, bèl videyo, san w pa kòmanse yon zen, ou met lòt moun anfas lòt? Ou pa gen pou met lòt moun anfas lòt. Just sipòte nèg.